Ces habitants de Jacarezinho réclament que justice soit faite. Les rues de cette favela du nord de Rio de Janeiro sont encore ensanglantées par une opération antidrogue particulièrement meurtrière. Tout comme Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? M trè kontan antre lakay ou jodi a pou vin enfòme ou sou chanèl sa a ki se Jean Neymar TV. Se zanmi nou Simon ki ansanm ak nou. Deja n ap di n byenveni sou chanèl la. Videyo jodi a ap mennen n dirèkteman o Brezil, pli patikilyèman nan vil Rio. Nou pral pale de bandi yo ki ap bay gwo pwoblèm nan vil sa a, kote anpil nan nou konnen ke vil sa li gen anpil favela ladan l, li gen anpil site ladan l. Konsa, gen anpil gwoup gang ki pran nesans anndan site yo. E gwoup gang sa yo, se pa gwoup gang ki ap vòlè sak diri moun, jan li ye ann Ayiti. Se pa gwoup gang ki ap antre nan biznis moun, vòlè kòb moun, men se yon pakèt gwoup gang ki ap fè trafikan dwòg, ki ap fè trafik dwòg e ki ap kidnape timoun pou kapab entegre yo nan baz yo. Konsa, chèf de lòd yo, yo pase anviwon 1 an y ap mennen ankèt pou yo wè kòman yo kapab afwonte gwoup gang sa yo. Ebyen, yè, fòs de lòd yo te antre anndan site, youn nan site sa yo, gwo masak fèt, anpil inosan tonbe, se sa nou vin pale jodi a nan ti videyo sa a. Menm jan pa bò lakay pa nou, gwoup gang yo ap bay anpil pwoblèm akoz pwoblèm sosyal la k ap ravaje peyi a, li pa diferan pou sèten peyi nan Amerik Santral, Amerik di Sid, kote peyi sa yo gen yon pakèt gwoup gang ki pran nesans ladan yo pou yo kapab fè trafik moun avèk dwòg. Nou kapab site peyi tankou Kolonbi e Meksik, anplis Brezil ki se youn nan peyi ki gen anpil site, ki gen anpil favela ladan l, ebyen peyi sa yo, yo pwodui anpil, anpil, anpil gwoup gang. Aprè anviwon 1 an, otorite polisyè yo nan vil Rio t ap mennen ankèt sou gwoup gang sa a ki bay tèt li rele Kòmando Wouj. Menm jan nan peyi pa nou, nou genyen gwoup gang 5 segond, nou genyen gwoup gang krache dife, ebyen li pa diferan pou peyi sa yo ki gen anpil bandi ladan yo, ki gen anpil trafikan ladan yo, yo genyen moun k ap, yo gen anpil gwo zam e yo bay tèt yo non. Gwoup gang sa a, li bay tèt li rele Kòmando Wouj. Yè, otorite polisyè yo di bon, nou rive nan yon moman nou p ap ka kenbe ankò, fòk nou anvayi nèg yo pou nou wè kòman nou kapab dechouke nèg yo ki ap bay anpil pwoblèm nan site sa a, oubyen n te kapab di nan vil Rio. Youn nan rezon ki fè lapolis atake nèg yo, se paske yo rive nan yon moman yo antre nan trafik timoun. Yo kòmanse ap trafike jèn ti gason pou kapab fè pati baz la. Depi timoun nan fèt nan site a, li gen 8, 9 an, li gen 10, 11, 12 an, nèg yo fon jan, yo kidnape timoun yo, yo pran yo, yo fòme yo pou yo kapab vini de gran trafikan menm jan avèk yo, e yo ba yo pote gwo zam lou. Otorite polisyè yo, yo rive nan moman yo di nou p ap kite sa pase konsa. Yè, yo anvayi site a, anpil kout zam t ap tire, anpil masak fèt, anpil moun mouri, anpil moun pèdi lavi yo. Men sa k parèt tris nan operasyon an, se ke tout moun ki mouri yo, se de inosan yo ye. Se pa bandi vre, se moun ki chita lakay yo, epi nan afwontman ant bandi yo avèk lapolis, nan tire kout zam, epi katouch al pran moun sa yo, yo pèdi lavi yo. M ap raple nou gen yon polisye ki mouri nan masak la, oubyen te kapab di nan operasyon an, gen yon polisye ki pèdi lavi l. Apre sa, tout rès 24 moun yo, se inosan yo ye, pa gen yon bandi ki arive mouri. Se pwoblèm sa a n ap konfwonte ann Ayiti. Kèk fwa, lapolis la te ka planifye yon operasyon pou al dechouke bandi yo Vilaj de Dye oubyen Gran Ravin. Pou jan site a fèt, pou jan gen koridò, lè w rive, pral gen viktim kolatewo. Ou pral wè, se inosan k pral pèdi lavi yo, e bandi yo, yo gen kote yo kache. E sa k parèt tris ankò, sa k parèt dwòl nan nan operasyon ki fèt Rio a, mwen t ap swiv sou televizyon, se ke bandi yo, yo gen yon kalte ti chanm kay yo fè, epi yo fouye twou ladan yo pou yo kapab foure bouyi zam yo, pou yo kapab fè tire ansanm avèk lapolis. Se nan sikonstans sa ki fè polisye a pèdi lavi l, paske nèg yo nèke foure bouyi zam nan yon twou, epi yo ap anvayi lapolis avèk popilasyon an anba katouch. Youn nan bagay ki parèt dwòl ankò, nou pral kite n swiv talè pou nou wè yon kout repòtaj ke France 24 t ap fè sou operasyon sa ki fèt Rio yè. Men jis avan nou fè n wè repòtaj la, se ke sa k parèt tris nan operasyon an, se ke moun k ap defann dwa moun yo, yo kritike konpòtman lapolis, yo ta fè kwè ke se polisye yo ki, òganizasyon k ap defann dwa moun yo ta fè kwè ke se polisye yo ki tiye inosan yo, se pa bandi yo. Sa se polisye ki pèdi lavi l la, misye se yon polisye ki gen anviwon 44 a 45 an, ki mouri nan operasyon an. Nou sot gade la a, nou wè kòman lapolis yo sezi anpil gwo zam, anplis nou wè kòman gen yon gwo bagay ki fèt tankou misil ke polisye yo, yo jwenn anndan site a, paske majorite bandi yo, yo gentan chape poul yo, lapolis pa gentan fè yo anyen. N ap kite n swiv yon kout repòtaj sou sa de France 24. Talè n ap retounen pou ba nou plis detay de operasyon sa ki te mennen yè nan vil Rio, kote gen anviwon 45 moun ki pèdi lavi yo san yo pa fè anyen. Moun sa yo se sont des inosan yo ye, yo pèdi lavi yo nan operasyon sa ki t ap mennen yè. Sa se polisye a ansanm avèk madanm ni. Sa se antèman polisye a ki fèt rapid rapid, yo pa kite l fè anpil tan, yo òganize antèman l. Sa se zam ke lapolis te sezi pa twò lontan anndan site a. Nou wè yon kalte gwo zam tou nèf ke otorite polisyè yo te sezi nan yon ayewopò, kote zam sa yo ta pral dirèkteman anndan site sa pou yo te kapab, pou trafikan yo te kapab fè trafik dwòg pi fasil. Men twou ki nèg yo pèse nan mi yo pou yo kapab tiye e pou yo kapab tire avèk lapolis. Nou wè jan twou yo ye. Li parèt difisil pou polisye yo ta arive soti venkè nan operasyon sa a. E analiz nou fè li pa diferan pa rapò a bò lakay pa nou. Kote chak fwa lapolis al mennen operasyon, kit li te nan baz 400 Mawozo, kit li te nan baz Izo, kit li te nan baz Ti Lapli, nou toujou wè se lapolis ki viktim avèk popilasyon an. Kesyon n ap poze tèt nou, kijan yon moun ka konbat bagay gang sa nan peyi Dayiti? E nou wè gran peyi yo pa ka fè l, nou menm kisa n ka fè pou n kapab konbat li? Se tout enfòmasyon sa n te pote pou nou de sitiyasyon sa, de operasyon sa, oubyen n te kapab di masak sa ki fèt nan vil Rio. N ap kite n avèk yon kout repòtaj de France 24 sou operasyon sa ki fèt yè nan vil Rio. N ap tounen. Ces habitants de Jacarezinho réclament que justice soit faite. Les rues de cette favela du nord de Rio de Janeiro sont encore ensanglantées par une opération antidrogue particulièrement meurtrière. Tout commence au lever du jour quand les forces de l'ordre, appuyées par un hélicoptère, ratissent le quartier rue par rue. L'endroit est considéré comme une base arrière du plus puissant gang de trafiquants de drogue de la ville, appelé Commando Vermelho. Très vite, les tirs fusent. Les membres présumés du gang s'enfuient par les toits. Les combats sont extrêmement violents. Vers 8 heures ce matin, un criminel est entré chez moi. Puisque je vis dans la favela, je n'avais aucun moyen de l'empêcher d'entrer. Il a été blessé par balle et la police est venue et a demandé s'il y avait des membres de gang dans la maison. Alors j'ai hoché la tête parce que je ne voulais pas mettre ma famille en danger. La police est donc entrée et a tué l'enfant dans la chambre de ma fille. Assassinaram o menino dentro do quarto da minha filha. Dans cette maison, c'est un adolescent que la police visait, car le gang ciblé par le raid est accusé d'enrôler des mineurs. Les autorités assument l'usage de la force et le bilan de l'opération. Execução que houve na operação foi do policial. La seule exécution qu'il y a eu, c'est celle d'un officier de police, abattu de sang-froid par les trafiquants de drogue. Les autres morts, malheureusement, ont eu lieu alors que les trafiquants visaient la police. Ils ont été neutralisés. C'est aussi simple que ça. Postos acabaram sendo neutralizados. É simples assim. L'ONG Human Rights Watch a appelé la justice à mener une enquête indépendante sur cette opération. Selon elle, la police de Rio aurait tué 453 personnes et perdu quatre officiers en service durant les trois premiers mois de l'année. Se konsa sa ye mezanmi, m panse nou te swiv avèk atansyon e ti kout repòtaj sa de France 24, se te yon plezi pou n te ansanm avèk nou, pou n te kapab vin enfòme n de operasyon sa ki ap ki te dewoule yè nan vil Rio de Janeiro o Brezil kote anpil moun pèdi lavi yo, anviwon 25 moun pèdi lavi yo e pa gen youn nan bandi yo ki viktim. M swete nou te swiv avèk atansyon kout repòtaj sa de France 24 ki t ap enfòme n de dosye sa e videyo nou an rive nan bout li, nou te kontan pou n te kapab enfòme n de sijè sa e n ap rekwaze yon lòt lè pou yon lòt videyo parèy e pa bliye abòne avèk chanèl la pou n kapab sipòte nou. Se te zanmi nou Simon ki te ansanm avèk nou pou te enfòme n. Tchaw tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo.